Fè l damou imedya. Bonjou, bonswa tout moun ki konekte TV SPS Haiti. Fè l damou imedya. Renmen avè l imedya. Men kòman ou ka fè yon fanm damou avan 30 segond. Oh my God! Rete konekte avèk nou, byenvini sou TV SPS Haiti, n ap tounen aprè poz lan. Fè l damou imedya. Rete konekte. TV SPS Haiti, humm c'est ma passion. Eh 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 sa wap gade la se pa TV SPS Haiti? Humm ça c'est ma passion. TV SPS Haiti, humm c'est ma passion. Byenvini medam mesye sou TV SPS Haiti, Fè l damou imedya se yon emisyon ki pral pase sou TV SPS Haiti e ki deja kòmanse pou moutre kòman ou kapab renmen yon moun. Fè l damou imedya, lè ke ou renmen yon moun, toujou prè pou ou moutre l ke ou kontan lè ou rankontre avè li. Pa kite zanmi w di ke yo pa renmen l pou ou. Toujou moutre moun nan ke ou renmen l anpil, pa nan foulay, pa nan ba li manti, menm si ke ou ta di l yon verite ou santi ou pa ta anvi di l, di l li kanmenm. Kèlkeswa verite a, pafwa gen anpil moun e sa yo ap chèche, men pafwa gen verite ke ou konn di yon moun, sa konn rive blese l, sa konn rive menm koz li anvi fè w mal. Pafwa gen anpil moun ki pè renmen moun, gen anpil moun ki pè di moun yo renmen yo, gen de peyi nou konnen ou ka di moun nan sa, li vrèman aji nan yon sans dwòl ansanm avè w, e sa k fè renmen gen gwo danje. Avan m ba nou konsèy sa, pa eseye e itilize renmen sa pou kèlke etranje. Men avan ke ou moutre moun nan sa, ou dwe toujou souri ak moun nan, toujou moutre moun nan ou salye li avan ou rive nan sekrè a. Alò medam mesye, nou pral o pwofon de l'amour, o pwofon de l'amour, l'amour, nou mete l konsa, paske nou konnen yo di l'amour se yon bagay ki frajil, pa vre yo di l'amour frajil, frajil, frajil. E fè l damou imedya, ou salye moun nan, ou moutre l ou kontan, ou pwofite gade rega li, pwofite gade sousi moun sa. Pwofite gade tout pati ou wè ki nan li lè l ap souri ki fè w byen, oubyen lè l rete senp ki fè w byen, oubyen de stil li, de kapasite l, de santiman li. Pafwa, ou konn fè moun nan renmen w dan limedya, aprè, konsekans yo pral vini pil pa pil. Eseye evite sa. Pa renmen ak yon fanm yon sèl fwa. Lè m di renmen yon sèl fwa, ou gen dwa marye ou poko renmen toujou. Ou gen dwa fiyanse ou poko renmen toujou. Ou gen dwa gen mennaj ou poko renmen toujou. Ou gen dwa gen madanm ou poko renmen toujou. Kisa l ye? Se toujou moutre moun nan ou kontan, ou moutre l, ou toujou fè l de sipriz, ou moutre moun nan swadizan ou fenk rankontre l, ou moutre l ou gen yon amou, yon sajès, yon akèy, ou moutre moun nan idantite w, ou gen yon devwa pou w moutre moun nan jan ou santi w. Alò medam mesye, e pou jèn gason yo ki bezwen yon fi e ki pou rete avèk nou mesye, fò nou toujou la pou nou moutre moun nan ke li enpòtan, ba li sa ki rele tan pa l, tan ki sa l ye, jis moutre moun nan ou ba l yon tan pou ke li poze w kesyon, pou ou menm tou pou w tande l aprè, eseye mande l pèmisyon pou l tande w, lè sa a, youn ap kontan e pral gen sa yo rele demokrasi, respè avèk sajès, amou. Si pa gen respè, sajès, disiplin, pa gen tèt ansanm, pa gen yon sèl kè, pa gen pataj dide, nou pa ka pataje ide nou, se ke nou poko yon koup, nou poko yon relasyon. Yon vrè relasyon se moun ki pataje ide yo. Se yon moun lè l wè w ki moutre w li kontan. Souri avè l. Moutre l ou renmen l anpil. Felisite l. Moutre l ou pa anvi ale. Moutre l se sèl bò kote l lan w anvi rete kounye a. Mande l kòman l rele. Di l kòman w rele. Pataje nimewo w avè l. Li pa vle pran l? Regade l ankò. Moutre l kòman w kontan. Apwoche l. Si l pa vle ret kanpe pale avè w, mande l pèmisyon. Toujou prè pou w pataje ide avèk li. Eseye poze l kesyon pou wè si l te ka reponn ou pou w ka pran lapawòl avè l. Pa pran tan. Moutre l kòman w souri. Non. Eseye chanje disiplin ou. Moutre l kòman w gen teknik pou w anplwaye disiplin ou. O! Men l ap gade w. Si w ta santi l timid, men kòman pou w fè. Sa se tout teknik nou pral anplwaye la a, nou oblije ap pran ti tan pou nou kapab montre w kòman w ka fè yon moun damou imedya. Ou kapab moutre l ou kontan. Moutre l ou pa anvi separe pandan w fin wè l la. Moutre l ou souri. Tanzantan, eseye gade l. Fè l timid. Mete zye w nan zye l, pa janm retire je w. Gade l. Pwofite gade l. Fè ti babay pou li. Ou konn fè zye dou? An, ou konn fè zye dou? Eseye fè l pou li. W ap wè. Moun sa a, chak fwa ke l pa wè w, l ap toujou pase sou menm wout sa pou l ta wè w ankò. L ap toujou prè pou l pale avè w. Mèsi tout moun ki te gade videyo a. Non pa mwen se Jean Schneider, ou ka ale sou Facebook tape TV SPS Haiti, ou kapab ale sou Facebook ou k tape SPS Resan, SPS Resan, TV SPS Haiti w ap jwenn nou. E pa bliye nou pral pote anpil lòt bagay pou ou. Sa poko anyen. Sa poko anyen. Nou gen pou nou pote plis pou ou. Al eseye. Souri avè l. Mande l kòman l ye. Montre l ou pa anvi deplase. Fè l santi w renmen l. Touche l.